ki san wete, san mete. Rezo Sivik pou Pwomosyon Sitwayen, Resipròk, rankontre laprès vandredi 29 avril 2016 lan pou salye enstalasyon 5 manm komisyon evalyasyon elektoral lan epi denonse fason yo di komisè Jean Danton Léger ap mennen bak pakè Pòtoprens. Wideline Dupreville, ki li menm se pòtpawòl Resipròk lan, estime sosyete ayisyèn nan jiskaprezan pa gen jistis pandan li ap pwofite felisite minis kondisyon fanm nan Marie Denise Claude pou batay l ap mennen e kontinye mennen batay sa pou chanje lavi ti machann anba lavil lan. Pi lwen, Resipròk mande palmantè yo yon chans pou lajistis kapab rive triyonfe. Wideline Dupreville nan mikwo Katana Saint-Spire ak Ernst Thomas. Resipròk salye enstalasyon komisyon verifikasyon an, kote nou gen zye nou louvri sou rezilta yo gen pou yo bay la. Resipròk ap denonse komisè gouvènman ki se Danton Léger ki fè bèk atè devan palmantè yo konteste yo mal pou wont yo krazè peyi yo. Resipròk rele anmwe devan krim sa ki fèt yè nan palman. Nou vle wè sosyete a pap jwenn jistis vre. Nou felisite minis fanm lan pou akonpanyeman l ap bay kandida fanm yo ki konteste e nou ap ankouraje l pou li travay pou ti machann Kwabosal yo ka jwenn yon ti grapday pou yo ka rekòmanse fè biznis yo. Pou fini, n ap mande pou palmantè peyi Dayiti yon chans pou lajistis ka fè travay li kòmsadwa. San wete, san mete. Bò kote pa li, kòdonatris jeneral Resipròk lan, Marie Margaret Fortuné, di l aplodi travay ki fèt jounen jodi an pou mete kanpe yon komisyon de verifikasyon elektoral k ap pèmèt gen plis limyè ki fèt sou dènye eleksyon yo. Men tou, li mande avèk lajistis pou kontinye tande de moun yo ta repwoche ki te pase nan gouvènman Tèt Kale an pou ta reponn avèk zak yo komèt ou ankò ak sa lajistis ta repwoche yo. An nou swiv Marie Margaret Fortuné nan mikwo Megastar. Komisyon an finalman li enstale yè. Nou menm nan rezo a, nou genyen de rekòmandasyon paske nou konnen peyi isit kòman sa fèt. Se vre ke gen moun ki genyen manm yo nan komisyon an. Gen anpil pale anpil ki te fèt, anpil denonsyasyon ki te fèt pou komisyon sa te monte pou l te ka al verifye sa ki te pase lan eleksyon 2015 yo. Ò, gen 5 manm lan komisyon an ki sòti lan 5 sektè. Kan komisyon an kòmanse travay, menm moun sa yo, yo pral mande manm yo demisyone, yo pral di sa yo pa renmen pou bloke l. Nou menm nan Resipròk, n ap mande mesye ki nan komisyon yo, malerezman ankò pa gen fanm, pou yo pran responsabilite yo. Responsabilite yo vle di ke te gen yon katastwòf politik ki te rive nan eleksyon 2015 yo. Gen anpil denonsyasyon, gen anpil moun ki nan pati politik yo, oubyen menm popilasyon an ki te al vote, li pa konn kiyès ki pase, li pa dakò avèk rezilta KEP OPON an te bay la. Jodi a, aprè anpil redi, pale anpil, paske nou konnen genyen yon franj nan entènasyonal la ki pa dakò avèk komisyon an. Men yo monte l, nou pa konn ki di l ki jwenn. Sa n ap di nou menm nan Resipròk, se pou manm komisyon an pran responsablite l pou yo fè verifikasyon an, pou yo bay yon rezilta ki pa yon rezilta pou yon sektè. Se yon limyè nou bezwen. Yon limyè pa ka gentan gen patipri. Kèlkeswa moun 2 kandida ki dwe ale lan eleksyon yo, se yo ki dwe ale lan eleksyon san ke pa gen yon moun nan kèlkeswa sektè a ki dwa moun ki politik ap redi kòd la. Nou menm nou ta renmen ke finalman nou konnen sa ki te pase nan eleksyon 2015 yo, epi nou konnen kilè ap gen eleksyon pou nou jwenn yon stabilite politik, sosyal ak ekonomik pou yon pèp ki lan chomaj, ki lan mizè. Nou wè grèv ki genyen lopital jeneral, se enstabilite a, se lajan yo te vòlè. Nou wè yon kou tou, e paleman, menm paleman sa k ap pase lòd lan, li bay a sistèm jidisyè la, paske lè w frape komisè Danton Léger, se le système judiciaire. Ou di lajistis pa dwe rele moun ki gen lajan. Lajistis pa dwe pou moun ki gen lajan, ki gen mwayen. Moun ki gen gwo non, ki kase kès leta, yo se moun ki dwe jwi enpinite yo. Jan yo vle. Alò, mwen ap fè apèl a mesye ki nan komisyon yo, pou yo menm, pou yo pran responsablite yo, ap toujou gen moun ki pa dakò, e nou konnen menm nan yo menm, nan mitan yo, ap gen moun ki pa dakò pou ka toujou mete peyi a sou lagraba, paske se lan kriz yo fè lajan. Se lan denonsyasyon yo fè lajan. Nou ta swete ke yon mwa yo ba yo a, yo itilize l nan sans pou sòti peyi a nan twou. Mesye François Benoît se yon moun, yon ansyen ke moun konnen ki te lan konsèy elektoral la. Mwen swete ke se kouwònman karyè li. M espere tout bagay ap pase byen pou Ayiti, pou politik peyi an, pou jenès an, pou tout kominote ayisyèn nan ki te patisipe lan eleksyon e yo di yo ba yo yon rezilta ke yo pa dakò avè l. Sanwete.